Zanmi m yo, zanmi m, zanmi m, zanmi m, zanmi m, zanmi m yo. Mwen retounen ankò, mwen retounen ankò, mwen retounen nan kay la. Se menm zanmi pa nou, Wilta. Mwen kwè menm si se, pase m di Wilta, men vrèman non an se Wilta Grace, paske se non sa ke fanmi an te ban mwen. Men sa vle di m pa site tout non, m pa site tout Grace la, men m jis di Wilta, dakò? E m kwè m sot pale de fwaye, m sot pale de mennaj. E m ta swete nou pran sa an pratik. Epi tou, pa di paske se pou adorasyon ke m te mete, sa vle di, m te mete sou chanèl la, se adore Bon, pou adore Bondye. Men pou adore Bondye, tout sa yo gen la, tout sa yo, fòk gen yo nan fwaye a. Sa vle di, se pa sèlman lè w ap priye avèk yon moun, oubyen tou lè w ap konseye yon moun, lè w ap ba l levanjil la, fòk ou bay tout sa ki bon. Konprann? Se pa sèlman pale de levanjil la, ou ka pale de fwaye a tou, ou ka pale de yon bagay ki pase, konprann? Ou ka bay de egzanp ki pase. Lè konsa a, moun nan li menm, l ap aranje pye l. E paske m ta swete tout jèn ti pa, tout jèn parèy mwen yo, pa ta pèdi ti mennaj yo, pa ta pèdi ti mari yo tou. E paske lè konsa, ou gon souri sou lèv ou menm jan avè m, ki gon souri sou lèv li, e ki toujou gen yon kè kontan, malgre l pa gen bèl vokal, men li toujou gon kè kontan, e li toujou gon souri sou lèv li. Epi tou, sa pèmèt ke li pa granmoun rapid. Mwen pa granmoun rapid paske pa rapò laj mwen, mwen jèn toujou. Men se pa rapò afeksyon ke m gen lakay mwen, afeksyon ke m jwenn lakay mwen, tankou nan men pitit mwen, nan men mari m, e sa pèmèt ke e m pa gen pli nan figi, epi tou ke m rete jèn. Konprann, m rete jèn, m ta vle nou tout rete jèn, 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 jèn. Malgre yon lè n ap vin granmoun, men sepandan nan moman, m kwè depi nou aplike tout ti konsèy mwen yo, m kwè lè sa a, tout fwaye ap jwenn yon solisyon. Tout moun ki te gen mennaj ki vle divize ap gen yon vrèman solisyon lakay yo. Dakò? E m ap chante yon ti chan, malgre m pa gen bèl vokal, men fò m lage yon ti chan, paske pou m adore Bondye, se sa m ka ba li, m pa ka ba li yon lòt bagay, m pa ka bay lò, m pa ka bay dyaman. Epi tou, li pa mande tout sa, se sèl lapriyè, se adore l an espri e an verite, e di l mèsi. Konprann? Pa engra anvè Bondye, pa engra. Pa rann li engratitid. Konprann? E n ap di Bondye mèsi, di fè ke l pwosperite vi nou. Li pwoteje nou pandan tout jounen an. Li pral pwoteje nou lanwit la. Li pwoteje tout fanmi, li pwoteje tout lemonn antye malgre gen sila ki malad. Konprann? Li pwoteje nou. Ala yon mèvèye, mèvèye jou, jou mwen p ap jamè bliye. Lè m te nan tenèb pèdi nan labou, Jezi Sovè mwen kontre. Ala yon zanmi ki gen charite, li satisfè m ak gras li. Li pran tristès mwen, li ban m alegrès, e li fè tout tenèb mwen pati. Sa k fè m chante ti chante sa, m chante ti kouplè chan sa, paske li gen anpil leson ladan l. Li gen anpil leson e vrèman renmen l, ki fè m chante l avan. Ok. Humblement prosternés, Seigneur, devant ta majesté. Je viens implorer la faveur d'un cœur purifié. Je veux un cœur nouveau, de baptême d'en haut, de feu, de foi, de charité, un cœur généreux, un cœur patient, humble et joyeux, un cœur semblable au tien, un cœur soumis. Plen de bonte, que sa chanm soufri, wi, je veux un cœur nouveau, de baptême d'en haut, de feu, de foi, de charité, un cœur régénéré, un cœur aimant ta volonté, vrai, droit, prêt à servir, oui, un cœur content, toujours heureux, un cœur aimant le bien, oui, je veux un cœur nouveau, de baptême d'en haut, de feu, de foi, de charité, un cœur régénéré. Je veux ce cœur nouveau, de baptême d'en haut, de feu, de foi, de charité, un cœur régénéré. La voix dit, Seigneur m'appelle, prends ta croix et viens suis moi. Je réponds, Sauveur fidèle, me voici, je suis à toi. Jusqu'au bout,